Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Kaloute nan kay la. So mwen tounen back ak yon new video pou nou guys. So nan video sa, sa m vin fè, mwen vin pase lwil nan cheve m. So mwen twouve l nesesè pandan ke m ap pase lwil la pou mwen fè yon ti video pou nou. Epi pandan tan sa, n ap debat yon ti sijè ki vrèman byen delika. Ok? De kisa nou pral pale? Nou pral pale de kijan yon fi dwe pran swen pati entim li, swen vajinal li. Ok? Se de sa n ap fè yon ti pale. Epi, m ap pase lwil womaren. Men lwil womaren pa m nan. Sa se lwil womaren pa m nan. So, m pral pase nan tras cheve m. Nou konnen ke m te pale nou de tout lwil mwen yo. Mwen gen tretman pou cheve. Ou menm ki ta renmen eseye youn nan pwodui m yo, pa ezite kontakte m. Ekri m 862 899 21 81 pou kapab eseye youn nan pwodui m yo. Mwen pap ba w manti. Depi sou yon boutèy, w ap kòmanse jwenn rezilta. W ap kòmanse wè yon chanjman. Mwen gen tout yon varyete de pwodui, de lwil pou cheve, mwen gen lwil pou po, epi mwen genyen tou savon pou po. Ok guys, so pa ezite kontakte m si w ta renmen eseye youn nan pwodui m yo. So mwen pral pase lwil la nan kwi cheve mwen, epi apre sa, pou mwen kapab masaye yo. Ou menm ki koupe cheve w, ki koupe cheve w, epi ou vrèman pwofite de bèl ti koup kout sa ke w bay tèt la pou jis pou santi w kapab, pou tèt la kapab pi lejè, pou santi w pi byen. Ou koupe cheve w kounya la, lè w vle cheve yo vini, ou sipoze ba yo ti repo, ou trese yo avèk alonj. Konsa tou gen moun ki pa ka mete alonj, ou ka penyen yo ti très, si w pap sòti, ou ka penyen yo ti kouri, epi ou mete perik. Atansyon, pa kole perik la devan tèt nou pou w pa manje cheve devan tèt nou. Ok, ou kapab mete penyen yo ti kouri, epi ou pase tretman ladan yo. Tretman, se pou revitalize yo, pou ba yo fòs, pou fè yo pouse di, epi pou fè yo bèl, ok? Pou fè yo founi. Lè w pase tretman nan cheve w, se sa tretman fè. Gen yon pakèt moun ki pa mete anyen nan cheve yo ditou, ditou, ditou. W ap gade pou wè cheve moun sa yo. Cheve a pay, cheve a lejè, li fen. Paske cheve a pa nouri. Li pa nouri, se sa k pase ki fè li konsa. Men nou menm, nou pran swen cheve nou, nou mete pwodui, nou mete tretman ki pou fè cheve a di, ki pou ba l fòs, epi ki pou fè l founi. So, se sa k fè m pral pase lwil sa, ki pral ede nou avèk pwoblèm cheve. Mwen te di n ap pale de, m jwenn anpil moun ki poze m kesyon sou sa, ki ta renmen m fè yon ti debat sijè sa. So, n ap fè yon ti pale de sa, petèt nou ka fè lòt videyo toujou pou nou pale de sa, kijan yon fi dwe pran swen vajinal li. So, bon, nan bon lojik, nan bon lojik, yon fi, lè yon fi vyèj, ou poko nan renmen, ou poko nan relasyon, so, ou gon jan pou pran swen kò w, pou lave kò w. So, ou pa nan fè gwo efò paske ou se yon fi ki vyèj, dwèt ou kapab fè w mal si w al pase dwèt ou fò nan pati entim ou, ok? Men otomatikman, yon fi ou nan renmen, ou nan relasyon, se yon bagay diferan. So, malgre ke doktè toujou di nou, lè n ap lave pati entim nou, nou pa dwe mete dwèt nou, konprann, bagay la ka lave kò l pou kont li, li kapab fè netwayaj la pou kont li. Bon, mwen menm, m pa rantre nan lojik la, paske mwen menm, mwen se ayisyèn, mwen leve ak granmoun lontan. Granmoun lontan toujou di m konsa, men kijan pou lave kò w. Otomatikman ou nan relasyon, ou nan renmen, ebyen, si ou gen mari oubyen ou gen mennaj li fè antre nan relasyon avèk ou, li ejakile anndan pati w, fòk ou byen netwaye kò w, fòk ou byen lave l. So, si ou pa byen lave li, bagay la ap ret anndan kò w, li p ap bon pou ou. W ap santi w lou. Bon, mwen menm depi m leve, mwen poko lave pati entim mwen, mwen santi m lou. M santi m lou, m pa santi m byen. Fòk mwen lave l pou m foure dwèt mwen, pou m byen netwaye l, byen klin li. Epi se lè sa m ap santi m lejè. So, se konsa, mwen pa konnen si tout fi fè twalèt yo menm jan. Men mwen menm, se konsa mwen lave pati entim mwen. E li toujou bon pou ta lave pati entim ou at least 2 fwa pa jou. Malgre ke gon blag ki di 3 fwa pa jou, men 2 fwa pa jou an, mwen twouve ke li kont. Paske pa egzanp, yon moun w al travay nan maten, ok, w al travay nan maten, ou fin leve nan maten, ou benyen, ou lave pati w, epi nan aprè midi lè w vini, ou gen dwa, si w santi w pa vle benyen, ou gen dwa fè yon twalèt, ou lave pati entim ou, ou pran swen kò w. So pati entim ou, se kote ki vrèman pi enpòtan nan kò w. Ou pa wè? Tout sa ki enpòtan nan kò w yo, Bondye bouche yo, li bare yo, li pa mete yo sou zye pou moun wè. Ou wè nou renmen figi nou, poutan e pa figi nou ki pi enpòtan nan kò nou cheri. Ok, se pati entim nou. Figi nou se jis sifas la ki reprezante. Ou pa wè yon seri de fanm, pa ekskize m si m di sa, ou pa konn wè yon seri de fi ki lèd, epi yo gen bon mari yo, yo gen bon nèg yo nan men yo, bèl gason yo nan men yo. E vre, enben se paske fi, medam sa yo konn kijan pou yo pran swen kò yo. Depi w konn kijan pou w pran swen kò w, sa ap fè gason pa respekte w, sa ap fè w difisil pou jwenn yon mari tou, paske chak nèg ki vini, li p ap rete. Depi l annik goute bagay la, lè bagay la pa gou nan bouch li, l ap kraze rak, li p ap rete. Se sa k fè, li toujou bon pou konn kijan pou w pran swen kò w, ok? So, n ap tounen ankò nan lòt videyo avèk menm sijè sa, paske m pa vle fè l long, ok guys? Mwen prale, mwen fin mete lwil la nan cheve m. Kounya la m ap bay masaj, toujou fè sa. Pa ezite kontakte m si w ta renmen sèvi avèk yon pwodui, youn nan pwodui nou yo, ok? Se te Kalou Team, m p ap rete, mwen prale, n ap pale nan yon lòt videyo, ok? Bye bye, pa bliye like, abòne, epi kite yon kòmantè pou mwen pou di m kòman w te renmen jan m pale de kijan yon fi dwe sipoze trete pati entim ni. Ok, mèsi, bye bye.